lapawòl la. M retrase tout pou ou. Toutafè. Yes, mwen te Petyonvil, mwen te desann, paske m pa t desann nan manifestasyon. Mwen te nan biznis mwen nan studio a, epi mesye yo rele mwen, kèk ekip Petyonvil, yo di m, a, gon manif la wi, vin gade. Vrèman, yo di m manifestasyon an, Jivena, Pou m montre w se yon bagay ki byen planifye ke yo fè, m sòti bò Sent Terèz avèk manifestasyon an k moute Jivena, mwen fè pakou avè yo, mwen monte Petyonvil avè yo, yo desann pa Dèlma. Tèlman kou a byen monte, se yon ekip moun ki jalou de mwen. Sa m pral di a, m ka mouri aswè a. M ka mouri demen tou. Paske yo te voye asasinen m. Klèman se yon asasina yo vin fè sou mwen. Paske moun ki vini yo, yo pwograme yo menm pou mwen espesyalman. Manifestasyon an vin pase Petyonvil, yo desann Dèlma, yo vin antre nan 62. Epi m tounen, paske yo te tèlman anpil, m pa t vle pase avèk machin nan. Kounye a m vin ret tann yo Petyonvil. Mwen pran yo nan mache Petyonvil, nou monte. Lè mwen rive bò Giant, epi pa, m toujou devan paske teni k sou mwen an se pa teni manifestasyon li. Epi gen yon mesye ki di, E ou nou bezwen sa w vin chèche la, sa w vin chèche. Epi mwen kanpe, ekip la antoure m. Epi m pa kontinye monte avèk manifestasyon, mwen menm m ale pou m desann. M rive bò Access, Access Haiti, epi yo kouvri m. Lè yo kouvri m, paske si yo te gen zam nan men yo, yo t ap tire m. Paske yo vini menm pou yo asasinen m. Epi lè y ap bagay mwen, epi m kouvri tèt mwen, mesye ki t avè m yo kouvri m. Boukante lapawòl. Paske tout kout wòch yo pran, se mesye ki nan do m yo ki pran kout wòch la. Epi m ap kouri. Lè m kòmanse ap kouri, m ap kouri, m rive yon kote, m vin santi m pa kapab ankò. Mwen di mesye yo, mwen tonbe, paske m fèb, paske m kouri anpil, paske m ap kouri avèk emosyon. Epi kote m tonbe nan dlo a, atè a te genyen boutèy bagay. Kounye a mwen vin blese nan rad la. Yo di ke yo ban m plizyè kout kouto, gen m tande gen jounalis ki di ke nan lòt radyo sè di yo te sipoze ban m kout kouto nan kè m, yo te dwe tiye m. Ki moun ki di sa? Sa lèzòm di se pa sa. Ki moun ki di On ekip medya la, on ekip jounalis k ap voye monte la, m ap tande yo la nan laprès, y ap voye monte. Pou on jounalis, pou on mikwo, pou ap preche vyolans, ou di yo te dwe ban m kout kouto a nan kè m pou yo te tiye m. Ou konn sa k fè m mal nan jounalis ki di sa a? Nan lòt radyo sè la? Ou konn sa k fè ke m pa t ap mouri? Lè Moyiz Janchal t ap fè kanpay, paske l s on pitit Desalin, premye moun ki te lanse kanpay Moyiz Janchal a lajan m se Magalie Habitant l te ye. Kòm li menm li se pitit Desalin, m pa t ap ka mouri paske lajan m te fè kanpay pou bòs li. An nou pa ale nan repwòch yo, an nou rete nan sa k pase a Magalie Tande wi, se yon jounalis ki di sa. Tande, kounye a la lè m kouri, m kouri, m kouri. Paske, ban m di w byen, jodi a, sa mwen pral di la, li pa angaje radyo a. Li angaje Magalie Habitant. Gen anpil moun ki rele m, gen anpil moun ki pale avè m. Mwen gen kèk militan ki pwòch PHTK. Sa k fèt la, li gen men PHTK ladan l. Sa m di a m siyen dèyè l. Lè w di Magalie Habitant, Magalie Habitant, lè w di gen men PHTK, pi klè avèk nou, kisa w vle di? Radio Mega. Bon m di w byen. PHTK, mwen di tout moun sa, lè m ap di l la, m ap di l sou gwo radyo sa ankò. Magalie Habitant pa t janm PHTK. Ni de prè ni de lwen. Mwen te Jovenel Moïse. Mwen te byen avèk prezidan Jovenel Moïse, li pa t ko al nan eleksyon, li te zanmi m. Mwen ka gen kèk moun anndan PHTK ke ki zanmi m, mwen gen salitasyon avè yo. Sa pa vle di ke mwen gen salitasyon avèk yon moun PHTK, men byen avèk kèk moun ki nan yon pati ke Magalie se PHTK. Moun PHTK yo, gen ladan yo ki jalou de mwen depi sou prezidan Jovenel Moïse, m ap sibi anba yo. Kiyès, kiyès yo ye konsa? Non, yon pakèt. Bay kèk non. Sa m ap di la, yon pakèt. Bay kèk non pou peyi a ka konnen yo. Mwen fòme, ban m di w, pati politik mwen, mwen fè l, ki rele Kolabore, se paske m te pran imilyasyon nan men moun PHTK ki fè m te fè pati politik mwen, mwen te lanse l Pak Sent Terèz avèk 6000 moun paske m te pran imilyasyon nan men PHTK. Kisa imilyasyon an te ye Magalie Habitant? Paske peyi te lòk. Peyi te lòk. Mwen t ap tentativ mete pye m atè kòm yon fanm pou m te delòk peyi. Mwen te chita avèk prezidan Jovenel Moïse avèk tout ekip. M ka di yo la, m te chita avèk delege Gary Bernadotte, mwen te chita avèk Daniel DG Radyo Nasyonal, nou tout te chita ke pou nou te fè yon mouvman. Ekip PHTK a te di prezidan Jovenel Moïse, si w gen malè ke w kite Magalie Habitant fè mouvman sa a, pou se Magalie Habitant ki kenbe flanbo a, ke y ap mete w deyò nan PHTK. Prezidan Jovenel Moïse rele m, li di m Magalie, W ap rann mwen sèvis jodi a ke ou p ap ka fè mouvman. M di poukisa prezidan? Li di m ke moun PHTK di m si ke m kite w fè mouvman, y ap mete m deyò nan PHTK, y ap bagay. M di prezidan sa w di? Ke tout kòb ki fin bay, tout bagay nou fin fè, tout moun mobilize. Li di m Magalie ou p ap ka fè mouvman an. Mwen di enben oke prezidan. M vekse m kriye. M di se derespektan, m ale, mwen fè pati m ki rele kolabore. An nou resantre entèvyou a sou agresyon sa ke w sibi jodi a. Èske w rive idantifye moun, èske w rive idantifye moun ki agrese w jodi a? Èske w rive idantifye moun ki agrese w yo? Èske w ap depoze plent devan lajistis? Èske w prè pou depoze plent devan lajistis pou moun sa yo? M ap depoze plent wi, m ap depoze l. Ou pral depoze plent? Mwen sipoze depoze plent. Pou kiyès? Pou X. Ok. Mwen gen foto tout moun ki agrese m yo. M pral depoze plent pou yo, pou X. Men si w gen foto tout moun yo? Avèk X, avèk tout moun. Wi, mwen gen foto tout. Si w gen foto yo, sa li fasil, piske ou idantifye agresyon nan yon kan, ou di se PHTK, poukisa? Ban m di w, mesye Ismaël. Ban m di w, mesye Ismaël. Fò ti tann mwen, madanm Habitant. Ou wè jodi a la? Wi. Se Bondye k voye m tounen a sa m pa wè yo wi. Se asasinen yo vin asasinen m. Ban m di w byen. M ka deside, yon moun pa ka enpeche m pou yo di m kiyès ki pou m pran. M gen dwa deside m tounen an politik, m pale a moun mwen vle. Yon moun pa ka deside m di m ke mwen trayi prezidan Martelly. Paske m al fè alyans avèk Anel Belizaire m pran kòm mari, mwen fè alyans avèk senatè Youri Latortue, ke tout sa Moïse Jean Charles ap fè, mwen sipòte li, ke m fè alyans mwen trayi yo. M pa trayi PHTK, m pa ka trayi PHTK. Ki moun ki di ke ou pa t sipoze mare avèk Anel Belizaire? Ki moun ki di w sa? Radio Mega. Non, ekip PHTK ki di jodi a m trayi yo. M al pran Anel, mwen trayi yo. Alò ekip PHTK yo, yo anpil. Pou m ta trayi PHTK, e si m te PHTK, mwen pa t PHTK, m pa ka trayi PHTK. Magalie Habitant, prezans ou nan manif la. E lakay mwen, Petyonvil e lakay mwen, m lakay mwen. Petyonvil se lakay mwen. Li va touye m! Li va gen plas li la! Kiyès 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 ki ba li plas li la? Magalie Habitant! Li pa dwe la! Kyèt manman yo, se anndan pa nou li ye! Kyèt manman yo! Yo fout nan prizon! Yo fout nan prizon! Li pa gen dwa la! Yo fout nan prizon! Magalie pa gen dwa la poukisa? Poukisa? Paske li kraze lajan peyi a! Li kraze lajan peyi a! Yo fout nan prizon! Yo fout 23 bal! Magalie Habitant sanwont! Li sanwont! Li vle kidnape li vle kidnape Dominiken an tou! Dominiken yo! Magalie Habitant vle kidnape nou! Li pa vle pase la! Kisa n ap fè pou kisa n ap fè pou kouri dèyè l nan manifestasyon? N ap kouri dèyè l jan l vle a! N ap kouri dèyè l jan l vle a! Donk, koulye a Magali. Vwala, men Magali. Men Magali, men Magali. Men Magali, men Magali. Men Magali. Men Magali. Se la Magali rete. Se la Magali rete. Vwala. Se la Magali rete. Vwala. Vwala. Magali ap pase move moman la. Magali ap pase move moman. Vwala. Magali. Magali Agitan. Vwala, vwala, yo kouri avè l, yo kouri avè l. Yo bay Magali, yo bay. Vwala. Vwala, Magali kouri, Magali kouri. Magali kouri. Watch, watch. Watch, Magali. Watch, watch. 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 Vwala, Magali tonbe. Magali tonbe. Magali tonbe. Magali tonbe. Vwala, watch, watch. Watch. Watch, watch. Watch, Magali. Magali ale, Magali ale. Magali moute moto a. Li moute moto a. Ou ka wè la. Li moute moto a. Vwala, watch, watch. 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 Vwala.